NYC, yeah, we hook. Si m ta di w Kempton, West Coast, a kisa w t ap panse? Ou ta sipoze panse avèk Eazy-E ki se yon ansyen Quake member, ou ta sipoze panse a Ice Cube, ou ta sipoze panse a DOC, ou ta sipoze panse a Dr. Dre, e sitou ou ta sipoze panse a NWA. Nou tout ki gen entènèt, nou pa ka di m pandan semèn nan nou pa wè sou Instagram nou osinon sou nenpòt lòt rezo sosyo nou ye, Snoop Dogg ansanm avèk Doktè Dre ki t ap pèfòme nan mitan Super Bowl la. Super Bowl la se evenman ke yo plis gade sou tele Ozetazini chak ane. E kote nou te wè 50 te pandje tèt anba tou ki t ap pèfòme klasik mizik li In Da Club. Nan videyo nou jodi a nou pral fokis pou nou pale de Doktè Dre, kiyès mesye sa ye? N ap tounen aprè jenerik la pou plis detay. Baw baw. That's your boy. Ou konn ki boy la? Tèlman e la. Pa bliye rete jis nan fen videyo a paske sijè n ap pale jodi a se yon sijè ki trè enteresan e se youn nan sijè ki ta sipoze baz hip hop la. Pa bliye like, kòmante epi pataje videyo a yon fason pou w ka ankouraje m. Let's go! Andre Romelle Young, di Doktè Dre, fèt 18 fevriye 1965 nan yon zòn yo rele Compton, nan Los Angeles, Kalifòni. Andre Romelle Young se yon aktè, konpozitè, reyalizatè, rapè, antreprenè, òm dafè, bon anfèt tout sa k tèmine an è yo nèt. Li se youn nan moun enpòtan nan ane 90 yo ki popilarize sa yo rele gangsta rap la ousinon kilti hip hop kalifònyèn nan. E Doktè Dre, li pwodui anpil atis a siksè, tankou Snoop Dogg nan yon premye tan, tankou 50 Cent, Eminem, Mary J. Blige, a pou n site sa yo sèlman. Anpil atis konsidere Doktè Dre, donk Nas, kòm pi gwo pwodusè ki genyen nan tout endistri hip hop la de tou lè tan. E mwen menm pèsonèlman m pataje avi sa tou. Li se pitit Mesye Theodore epi Madam Verna Young. Li te kòmanse fè etid li nan yon lekòl ki rele Vanguard High School nan Compton nan. Men akoz de gè gang, batay ki gen nan street lan, yo te oblije transfere l nan yon lekòl ki rele Roosevelt Junior High School pou l t al kontinye etid li. Men alabaz, Doktè Dre pa t janm pwojte l nan rap. Pwojè l se te pou l te devni yon gwo najè, nan natasyon li te pwojte l. Men, lavni te sere yon lòt bagay pou Doktè Dre. Doktè Dre pral fè konesans ak sa yo rele mizik lan, se apati de yon klèb li te genyen tou prè lakay li ki te rele The Earth After Dark. Li te konn al nan klèb sa pou l al obsève DJ k ap jwe e pou l te obsève rapè k ap pèfòme tou. E nan konsa, li menm tou li te vin yon DJ. E answit, li te vin fè yon kolektif DJ avèk yon lòt DJ ki te rele DJ Ela. An 84, li fè kolektif DJ a ki te rele World Class Wrecking Crew. E an apre, nèg yo te sòti yon mixtape ki te vann nenpòt 50 000 egzanplè nan zòn Compton nan, sa vle di nèg yo te kòmanse popilè. E se apati de la li pral rankontre Ice Cube. Li fè rankont Ice Cube 1986. Ice Cube la tou, se te yon atis ki te nan Ruthless Records. E Ruthless Records la pou kiyès li te ye? Li te pou mesye sa ki te rele Eazy-E, ki te yon moun ki te yon ti jan popilè nan zòn nan, nan kesyon bagay gangster, paske misye se te yon Crip member li te ye. E se apati de rankont nèg sa yo ke NWA a li pral kreye. Team LWA a li pral kreye. E nèg yo pral sòti yon albòm ki te rele Straight Outta Compton. Albòm sa te fè anpil tole Ozetazini, sitou avèk mizik nèg yo te gen sou li ki trè kontwovèse, ki te rele Fuck the Police. Whole truth and nothing but the truth, so help your black ass. You goddamn. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown. Men ou konnen lè siksè a kòmanse, se la pwoblèm lajan pral kòmanse tou. E an 1989, pwoblèm akoz de divèjans ekonomik ki te genyen ant Ice Cube e Eazy-E, Ice Cube pral deside pou l mete fen ansanm avèk gwoup NWA a, e se la kòmansman chit NWA a ye tou. E malgre gwoup NWA te toujou kontinye fè ti hit li aprè depa Ice Cube, an 1991, se pral moman pa Doktè Dre pou li kite gwoup lan pou al rejwenn label sa ki te rele Death Row Records ki te jere pa Suge Knight. Label, si w te gade videyo Tupac mwen an, w ap konprann ke Suge Knight lan, kiyès li ye, kisa mesye sa reprezante nan game hip hop la, e se an 1992 ke Doktè Dre te kite NWA avèk Ruthless Records la pou ale rejwenn Suge Knight nan Death Row Records. E se apati de moman sa lè Doktè Dre kite NWA pou ale nan Death Row Records la, li pral fè rankont Snoop Dogg. E ansanm, yo pral konpoze anpil mizik, e se apati de la tou ke Doktè Dre pral sòti premye albòm li ki te rele The Chronic. E apati de albòm sa, Doktè Dre pral kòmanse enpoze l nan game rap la an solo. Paske albòm sa, li sètifye 3 fwa platin e li te pèmèt Dre ranpòte yon Grammy Awards pou meyè pèfòmans. E albòm sa te gen kèk mizik ladan l ki te sonnen anpil nan street la tankou Nothing But a G Thing, Let Me Ride and Fuck With Dre Day. Like this and like that and it's like this and like that and like this and Dre creep to the And then I'm creeping and I'm creeping, but I damn near got caught 'cause my beeper kept beeping. Now Answit, Doktè Dre te pwodui, li se pwodiktè egzekitif premye albòm Snoop Dogg tou ki te fini premye nan klasman Billboard la ki te rele Doggy Style. Bon, jan m te di nou nan videyo Tupac la, label Death Row Records la li te pou Suge Knight. E Suge Knight se yon nèg ke anpil rapè, anpil lòt atis te pè nan moman an. E misye tou m te di nou nan videyo sa, se yon nèg ki pa jwe devan sa ki rele lajan. Men malgre sa, an 1996, Doktè Dre te fè valiz li, li te kite Death Row Records la pou l al kreye pwòp label pa l, The Aftermath. E apati de depa Doktè Dre de label Death Row Records la pou l al kreye label pa l The Aftermath lan, li pral gen chans siyen alavni anpil gwo atis e kolabore avèk anpil gwo atis nan game rap la. Notamman, li te siyen Eminem e answit li te kolabore anpil nan kòmansman karyè 50 Cent. Doktè Dre rekoni kòm yon gwo producer nan game nan. E li rekoni tou nan game R&B an tou kòm yon gwo producer paske li te kolabore sou hit single DGT gwoup Blackstreet lan. E li te kolabore tou nan kreyasyon beat Tupac California Love lan. Pou pale de hit single sa ke Doktè Dre ansanm avèk Snoop Dogg te pèfòme nan mitan Super Bowl la. Fòk nou konnen ke aprè Doktè Dre te fin kite Death Row Records lan pou al ap e l te sòti premye albòm li The Chronic lan pou al fòme pwòp label pa l The Aftermath lan, bagay yo pa t fasil pou li. Sitou nan peryòd sa, se te peryòd fa antre beef Tupac avèk Biggie an. E tout fokis yo, se te sou 2 nèg sa l te ye. Donk, pa t gen twòp plas pou sou sèn hip hop la pou te gen yon lòt vizaj si pa t gen yon beef. E youn nan bagay ki enpòtan tou, se ke Doktè Dre li sòti nan West Coast lan. Li sòti Compton nan Los Angeles. Men, malgre sa, Doktè Dre pa t janm pran lapati nan beef East Coast, West Coast lan. Paske Doktè Dre li menm sa pa t janm anpeche li kolabore avèk de seri de lòt atis ki sòti nan New York, nan East Coast lan, de seri de atis tankou Nas, LL Cool J, epi Jay-Z. Men, lè Tupac te fin mouri nan 96, nan ane 96, 97 yo, vant avèk angouman ki te genyen ant beef Tupac avèk Biggie an, li kòmanse desann. E an 1999, Doktè Dre anonse gran retou li avèk albòm li te gen pou l sòti ki te rele 2001. Yo konn rele Chronicle 2001 nan. E lè pou Doktè Dre te sòti albòm sa, piske te fè anpil tan li pa t janm pwojte l sou devan sèn nan an solo, li te bezwen yon hit single. Yon hit single pou ka fè albòm nan mache. Doktè Dre te gen yon beatmaker ke yon atis li te siyen nan label li ki te fè sèlman 8 mwa, te fè l rankontre atis sa ki te rele Ivy. E beatmaker a se yon beatmaker ki te sòti Philadelphie ki rele Scott Storch. E Scott Storch te pwodui yon beat pou Doktè Dre. Men beat e pwodisè sa te, m p ap site non misye twòp paske non an yon ti jan move, Scott Storch la. Beatmaker sa, beat li te voye bay Dre yo, se pa stil beat ke nèg yo te konn abitye rap sou li. Se te yon beat ki te gen yon, kòmsi se yon piyano, se yon melodi piyano sèlman ki t ap mennen beat lan. Alabaz se te Snoop Dogg avèk ansyen manm NWA, DOC ki te sipoze ekri mizik la pou Doktè Dre. Paske Doktè Dre li menm zafè pa l se pa twò ekri mizik pa l. Doktè Dre se nan enstri yo, se la ki pwen fò l. E sa k vin rive se ke aprè 2 jou nèg yo gen beat la nan men yo, nèg yo pa ka fè anyen ansanm avèk beat lan. Paske beat la se yon beat, se yon piyano sèlman k ap mennen beat lan. E li te difisil pou nèg yo te jwenn yon enspirasyon. Nèg yo te gen sa yo rele sendwom fèy blanch lan, paske aprè 2 jou nèg yo pa t jwenn anyen pou yo te ekri. E se la ke Doktè Dre pral deside fè apèl avèk Jay-Z. Jay-Z se youn nan nèg pi gwo lirisis ke game rap la genyen. Se youn nan nèg yo bay grad kòm nèg ki ekri pi vit e ki ekri pi efikas nan game nan. E lè Jay-Z te vini, Jay-Z pa t pran anpil tan pou l te panse, pou l te imajine. E Jay-Z, youn nan bagay misye genyen, se pa yon nèg ki ekri mizik li. Menm lè misye enspire rapid, men li pa ekri mizik yo vrèman. Se rete l rete l chita l fredone, li fredone bagay yo nan tèt li, kòmsi lyrics yo l fè yo pase nan tèt li, epi l pase dèyè bouf, epi l krache lyrics ke li t ap imajine a nan tèt li. Sa vle di, Jay-Z li menm se apati de la ke tout tèks mizikal li sòti. E lè Jay-Z te rive nan studio a, malgre gwo bif ki te genyen ant East Coast, West Coast, Jay-Z te kanmenm vwayaje pou l al Los Angeles pou l al ede Doktè Dre fè mizik sa. E se apati de la ke mizik sa, hit single Still Dre a pral gen vi. Donk, nou ka konprann ke mizik Still Dre sa, se yon mizik, se mizik sa ki te make retou Doktè Dre, se mizik sa ki afime ke Doktè Dre se yon pwa lou li ye nan game hip hop la, e annapre, albòm 2001 nan sòti an 1999, e se te yon razmare albòm sa te ye nan game hip hop la. Nou ka konprann ke hit single sa ke nèg yo te pèfòme dimanch lan nan mitan Super Bowl la, se yon mizik, se yon melanj li ye. Enspirasyon yon patnè, yon lyricist ki sòti nan New York, East Coast, e atis ki entèprete mizik yo se Dre ansanm avèk Snoop Dogg ki sòti nan West Coast, e beat la se beat yon beatmaker ki sòti Philadelphie. E se konsa melanj lan fèt, epi boom! Hit fèt. Still, I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them corners and them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DRE. E Still Dre, lè albòm nan sòti, mizik sa rete yon klasik nan game hip hop la. Mizik sa li make de jenerasyon, mwen menm pèsonèlman, m potko vrèman gen lespri lè tout bagay sa yo t ap pase, men m vin grandi, m enterese avèk game ak kilti hip hop la anpil, m vin tonbe damou mizik sa tou, e mizik sa l ap kontinye fè hit atravè le tan. E Doktè Dre te pwomèt nou yon albòm ki rele Detox depi 2001, men jiskaprezan albòm sa poko sòti. Antouka, Doktè Dre la toujou, n ap tann albòm nan. Mèsi a ou menm ki te pran tan w pou gade videyo sa. Se te yon plezi pou mwen menm pou m te pote nouvo videyo sa pou ou. E m ap kontinye pote lòt videyo nan stil sa pou ou. Pa bliye like videyo a si w renmen sa k ap fèt la. Abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa. E kòmante pou w ka bay avi w sou sijè ke nou t ap debat jodi a. An atandan ke m li kòmantè nou, peace, à la prochaine. Yeah. That's your boy. Young S. Ou konn ki boy la.